Bonswa, bonswa mes amours, kòman nou ye? Nou tounen ankò avèk yon videyo pou ou. Ou menm k ap gade m pou la premyè fwa, non pa m se Bibin Chipiro. Mwen kontan pou m avèk ou ankò yon fwa jodi an. Si ou poko abòne a chanèl mwen an, m ap ankouraje w fè sa. E ou menm ki fè sa deja, mwen di w yon gran mèsi. Mwen p ap janm sispann di nou mèsi mes amours. Ou menm ki poko pataje oubyen ki pa janm pataje, m ap ankouraje w pataje l. Nou fè videyo nou lè lendi, lè vandredi. Ok, nou pale sou tout bagay. Abòne a chanèl la jis poutèt pou ka gen notifikasyon tout videyo ke m ap gen yo. Se vrèman enteresan. Lè nou abòne, lè nou subscribe, pa bliye sone ti klòch lan pou nou ka gen tout notifikasyon de videyo. Ok? Jodi a, nou pral pale de kòman yon gason dwe jere madanm li. La dènyè, la fwa pase nou te pale de kòman yon fanm dwe jere mari l. Men jodi a nou pral pale kòman yon gason dwe jere madanm li. Mes amours, paske si gen pou fi, gen pou gason tou. Si gen pou gason, gen pou fanm. Sa vle di, nou tou lè de sipoze konnen kòman pou nou fè l. Paske le pli souvan nou gen anpil jenn fi, madan marye, yon seri de koup k ap soufri nan relasyon yo. Poukisa? Paske nèg la pa konn kòman pou li jere madanm li. Avan tou, kisa yon fi reprezante nan vi w ou menm yon gason? Yon fi reprezante yon idòl pou ou. Li reprezante manman w. Li reprezante, kòmsi m ta di w, m pa ka konpare, pa gen anyen k konpare a Bondye. Men, yon fwa ke ou gen yon fi ki marye avè w, ke w ap viv avè l, ki nan fwaye w, ou sipoze ba l tout respè nesesè. Ou sipoze ankadre l. Ou sipoze ba l valè. Se sa fè yo toujou di souvan, majorite fi, se toujou nan bra yon lòt gason nèg vin konn valè yo. Le pli souvan ou konn wè nèg la gon fi nan men l, li pa konn valè fi an. Li pa ka jere fi an, li pa ankadre fi an. E poutan kou l nan men yon lòt nèg, li vle tiye tèt li. Li vle mouri, li vle fou. Poukisa? Paske lè fi a te nan men l, li pa t ka jere l. Hein? Ann serye mesye. Si nou renmen madanm nou, men fòk nou jere madanm nou. Kòman nou jere madanm nou? Se konpòtman nou, se fason nou jere fi a ki pral fè menm si fi a ta ne pa bon, oubyen fi a ta yon moun ki pa renmen tande, oubyen li pa respekte w. Gon jan w pral jere l, se pou l gentan wè ke m pa ka fè mari m sa, mari m pa merite sa. Nou konprann sa m di nou mesye? Se pou nou aprann ankadre nou madanm nou. Nou sipoze konsidere madanm nou tanke yon flè n ap admire. Se pa annik mete fi a nan kay la, kòmsi nou jis leve fi a nan kay la, kòmsi nou fin marye a fi an, nou pa care de li ankò. Lè m di pa care lan, se pa ke nou gen dwa ba yon moun manje, nou ba l bwè, men nou pa care de li fizikman. Kòman? Paske gen gason li konnen depi l fin konble fi a avèk materyèl, li fini. Li ba l machin, li ba l kay, sa vle di pou li menm tout est fini, non. Paske ou te gen dwa bay fi a tout sa w posede, li still pa ka viv avè w. Poukisa? Paske gon bagay ki manke, swa gen tandrès ki manke nan kay la, gen kominikasyon ki manke, gen kòmsi konfyans ki manke. Ou konprann? Sa vle di, gen yon pakèt tou vid ki la pandansetan ou konble l materyèlman. Pa bliye, fi a li menm, li pa viv sèlman de materyèl. Ou konprann sa m di w? Se vre, youn pa ka mache san lòt. Pandan ke w ap bay fi an sa l bezwen, men fò w ankadre l tou, fò w ba l lanmou. Ou konprann? Fò w respekte l, fò w admire l. Ou konprann sa m di w lan? Madanm ou sipoze patnè w, li sipoze bon zanmi w. Si w gon bagay k ap travèse w, depi w vini nan kay la, se pou di, cheri m gon bagay k ap travèse m, li fè m mal. Oke, vini nou diskite, vini nou pale. Ou konprann? Se pou w montre madanm ou ke li enpòtan nan vi w, li vo anpil pou ou. Gen anpil gason se sa k toujou rive yo nan relasyon yo. Yo pa, kòmsi, yo pa bay madanm yo enpòtans, yo pa konn sa madanm yo vo. Ou konprann? Paske lè Bondye te kreye lòm, si l te konnen lafanm pa t enpòtan, li pa t ap kreye lafanm. Se paske l te gentan konnen fi an enpòtan nan vi gason an. Si w gen yon fi nan vi w, madanm ou nan vi w, ou konprann? Ou sipoze, madanm ou sipoze non sèlman Li la pou ou, menm jan li la pou ou nan nenpòt sikonstans lan. Si w gen yon bagay k ap travèse, se madanm ou. Il en est de même, si fi a gen yon bagay k ap travèse l, se mari l ki ta sipoze premye. Dèfwa nou kite tou vid avèk de gason ki pou jere madanm nou pou nou, nan ki sans, de zanmi gason oubyen de zanmi fi, paske nou kite yon tou vid lakay madanm nou, li pa jwenn aksè pou l pale avè nou, li oblije lè yon bagay ap travèse l, li oblije pase pa yon zanmi. Or ke li pa t bezwen rive jiske la, mes amours. Nou konprann sa m vle di nou an? Sa vle di, se nou k pou jere madanm nou. Se nou k pou jere l. Si nou di nou renmen madanm nou, fò nou jere l. Ou konprann sa m di nou, mesye? M konnen nou kapab. Bay madanm nou afeksyon, ba madanm nou lanmou, toujou pote flè pou madanm nou, di cheri, ou enpòtan pou mwen. Lè ou soti nan lari a, ou wè sa sanble a madanm ou, se pou di cheri, m mèt a, pito se fi a k di w, cheri m ok, mwen good, m pa fatige w, ke se ou menm, kòmsi se pou l ap di ke depi m a mari m, li pa janm envite m sòti, li pa janm achte yon bagay fè m kado. Se serye mes amours. Ou konprann? Lè ou gen madanm ou se pou ankadre l lè l wè bagay nan men gason pou l pa etone, lè lòt gason ap vin fè l òf pou sa pa ebranle l, paske l konnen mari l konn fè tout pou li deja. Ou konprann? Fò nou pa kite tou vid nan fwaye nou pou lòt moun vin konble pou nou mes amours. Se nou ki pou jere tou vid lakay nou. Dèfwa moun ki pi mal pase nou dèfwa ap pale nan relasyon nou, epoutan nou te ka fè efò, nou te ka fè plis ke sa, nou sèlman neglijan, nou neglije madanm nou. Ou konprann sa m di nou? Mesye se pou nou kreye tan pou madanm nou. Paske la femme li fèt pou eme, admire. Nou konprann sa m di w? Non pa inyore, non pa imilye, non pa meprize. Si madanm ou avè w, li sipoze bon patnè w, ou sipoze onore madanm ou, ou sipoze renmen madanm ou. Ok mes amours? Nan next prochaine video m yo, m ap eksplike nou, se kòmsi m ap pale nou un peu kòman nou dwe jere pitit nou, ok? Kòman yon manman dwe jere yon bèl fi tout sa. M gen yon pakèt sijè pou nou mes amours. Si w poko abòne, m ap ankouraje w fè sa. Se vrèman enteresan. Nou pa janm fin konnen nan lavi. Se pou nou abòne a chanèl la, pou nou ka jwenn yon seri de mesaj, de konsèy k ap itil nou, k ap ede nou, paske moun pa janm fin konnen dan lavi. Mwen menm m ap pale, dèfwa, se paske an rezon, non sèlman m se yon enfimyè, m konn fè planifikasyon familyal, ou konnen avèk de koup sitou, sa vle di mwen la pou m ede nou, mwen trè open, nou ka poze m kèlkeswa kesyon nou vle. Ok, se te zanmi nou Bibin Chipio ki te avè nou, m swete videyo sa te itil. Pase bòn jounen, m renmen nou anpil. Bye mes amours.